Rive nan lopital la, bon, m jwenn pitit mwen, mwen jwenn pitit mwen, li chita nan machin nan, jan w wè m montre w la. Jan w wè m montre w la, men ni. Wi, mwen foto a. Se konsa l chita nan machin nan, men ni. Toutouni. E kounye la, e, bon, lapolis vin, se nou menm ki rele lapolis. Se nou menm ki rele lapolis. Lè nou, pandan m nan lopital la, m sou menm gen son k ap pase bò zòrèy mwen, y ap fè m konnen, yo di m fè trè atansyon, paske doktè a, yo di misye gen kòb. M di bon, gen kòb, gen kòb ou pa, pitit mwen mouri. Kiyès ki te nan machin nan? Èske se Neissa ansanm avèk. Neissa a jenòm nan. Men jenòm nan. Se etidyan tou nan inivèsite Kiskeya. Wi, wi, Kiskeya. Misye bay moun esplikasyon. Nan machin jenòm nan. Misye di li t ap reyanime Neissa. Ou pa ka ap reyanime yon moun lè fini pou l nan machin. W ap pale de medsen an. De medsen an, doktè Mackendy Dorlus. M jwenn li nan machin nan. Misye, bon, sa moun nan lopital. On koma atifisyèl. Misye gon souf tèt chaje. Misye ape soufle tèt chaje, yon moun ki an koma. Mwen m konn wè moun ki an koma. M pa doktè men m ka gon ide kòmsi. Non men kounya kisa yo eksplike ki rive tou de moun yo? Bon ann di yo kisa yo di ki rive tou de moun yo? Ni jenn gason an. Pitit mwen janm di w m jwenn li. Doktè a di li jwenn, doktè a di li jwenn toulède enkonsyan. Doktè a di li jwenn toulède enkonsyan. Vit machin dèyè a desann. Menm si gaz, gaz pa t ap ka tiye l nan machin nan, vit machin nan desann. Vit machin nan desann. Pitit mwen rad sou li chire. Li pa gen kilòt, li pa gen kilòt sou li, li te gon kolan. Kolan pitit mwen soti sou li, li te gen jip, li toutouni. Jenòm nan toutouni, a boksè sou li, chòt sou li, rad li nan machin nan. Pitit mwen genlè te gou, li goumen anpil. Gade lang pitit mwen sòti tankou kabrit. Non, nou pa ka di w. Pitit mwen, 19 an l genyen, pitit mwen vyèj wi. Neissa vyèj wi. Siman l pran l li ba l woulib la l mennen l yon kote lè Neissa rive l pa dakò l goumen avè l pase gon moun ki di konsa. Gon moto k ap pase l wè goumen an. Neissa ouvè li fèmen. Men se lè l ap tande istwa a kòmsi li vin li di lè l ap pase li te wè machin nwa a vrèman. Kounye a sa k pi di a. Lapolis ale a doktè a. Lapolis ale a doktè a yè vè lè 3 zè, nou aprann ke yo libere l san konsantman. Li pran, li pran kabinè mèt Leblanc, yo lage l. Paske doktè Dorly se yon doktè ki trè enfliyan li ye. Mwen menm nan e malerèz m ye. Dayè m pa gen, m pa gen sekou, se la k tribinal pèp la mezanmi. Nou ede m non mezanmi. Ede m, pote m sekou mezanmi. Premye minis lan, mezanmi. Minis kondisyon fanm nan, ede m non. Nou ede m mezanmi, fè mesaj la pase pou mwen non pou ede m non mezanmi. Manman pitit, papa pitit, nou ede m. Alò manman, mwen menm m te Petyonvil, m t ap fè swivi Petyonvil, manman l t al nan dcpj, t al depoze yon plent. Mwen menm e majistra Florence, li te fè yon premye konsta pou nou. L al nan lopital la, l fè yon premye konsta. Paske mwen di l konsa, jan w wè. Alò, se aprè m vin di sa. Paske lè l fin fè konsta nan lopital la, e yo potko libere doktè a. Kounye a m di l konsa, fò jenòm nan gen je sou li. Fò jenòm nan gen je sou li. Kounye a lè l fin fè konsa, li monte. Se yon kriminèl li ye, se yon krim. Li monte, l al nan komisarya a pou l al tande doktè a. Lè l rive, li aprann ke y ap odisyone l. Men li genlè te gen lòt bagay li ta pral regle, li di nou jodi a l ap tande l. Aprè yon 30 minit, nou tande doktè a libere. Yo libere l. Men ti jenòm ki nan machin nan, nou di li enkonsyan? Se sa l di. Nou pa wè, pa gen rapò mezi, e li k di nou sa. Se misye ki rele manman l. Manman l menm rele doktè a. E li k rele manman l, aprè l fin rele manman l, li tonbe an koma. Manman an lè l rive l wè ka depase l, li rele doktè a ki se kouzen l, ki se medsen an. Aprè sa, li tonbe an koma. Li fin fè tout, li fin pase apèl li. Li an koma aprè. Lopital la se lopital, se la doktè a sèvi. Li mennen l nan klinik prive l. Li rele manman l. Misye rele manman l. Manman l rele, lè manman l rive sou plas, li rele doktè a. Aprè sa, l tonbe an koma. Sa son fab. Sa son moun ki an koma pa ka gen tout souf sa. Mezanmi, fò ka li sa k pase a, fò n ka wè l mezanmi. Nou ede m non, ede m non mezanmi. M pa gen kòb pou m peye avoka mezanmi. Mezanmi, an minis kondisyon fanm nan ede m non. M son malerèz mezanmi, m goumen anpil. Paske m ap mande jistis pou pitit mwen mezanmi. 19 an, sèl grenn pitit la m genyen. Sèl pitit la. Yon sèl pitit la. M malad, m son moun malad, jan m ye la, kè m anfle, m gen 2 flit nan kè m. Lè l vini, avan l ale pou l fè manje, l kite, l di, manman manje non, pou vyann pouse sou ou, manman. Kòman m pral fè, ou te manje reziste anba konba sa? Mezanmi, kòman m pral viv? Kòman m pral fè reziste? Ki sans lavi m ap genyen san pitit fi m nan? Oh! E m kwè tout moun ap tande m la, minis jistis, premye minis, komisè gouvènman, Mezanmi ede m. Mezanmi 16 a 17 ans lekòl. Paske jan w wè la yo libere doktè a, yo ka pran eleman y ale avè l tou san m pa konnen. Peche l fè, se lekòl l ale, antre lakay li. M gon pitit mwen menm. Pitit mwen m ka temwanye sa, tout moun sou katye lakay mwen. Pitit mwen se yon modèl, se yon egzanp li ye. M pa gen, si m te gen yon pitit ki te konn ap kouri a goch a dwat, ki te konn al nan vil li, li t ap konn kòman pou l defann li. Oh, pito l te lage nan lari a. Pete l deyò. Pito l te fè li pitit li lage l. Poukisa l fè sa, li touye l. Pa panse li pa touye sèlman Neissa non. E pa sèlman Neissa l touye mezanmi. Li touye Neissa se moun tout moun. Menm timoun nan zòn nan pa al lekòl. Timoun yo pa al lekòl. Ki kote nou abite? M abite Pèleren 4. Ok. Nou panse m ap viv? M pa viv non. Moun yo, Menm gen de jou la, je nou wè m nan, papa jenòm nan, se apante. Se notè nan Kenskòf, notè Jòj nan Kenskòf, papa jenòm nan. Ede m mezanmi, m ap mouri. Sa ye, en, èske m gen, en, èske gon mwayen pou m viv ankò, en? En? Bon, Kisa m gen? Èske w panse m ap viv? Sa w pase bò zòrèy mwen, yo di m fè trè atansyon, doktè a gen kòb efektivman e sa k rive. Ay misye al pran timoun nan san jije pèsòn lapolis epi pou l libere l. Fò w tande, fò w ta tande misye. Wi, epi bon, jenòm ki te akonpanye l lan, fò l sou kontwòl lapolis plizoumwen pou l kapab tande l. Menm jan doktè a lage yo, m gen dwa ale, m pa tande l ankò. Anpil moun di m sa ka rive. M ka pa tande l ankò, e sa fè m pran chemen. Medya pou mwen, kòm m pa gen kòb pou m. Bon, nou espere ke dosye a li ap fè, l ap fè kous li, donk DCPJ, pakè Pòtoprens, Mezanmi, oh. Wi, wi. Se li menm menm Eliksib la, e li menm pou ki bay sa k pase. Mezanmi, e li k te avè l, yo di. Mezanmi. Wi, epi eta yo jwenn demwazèl la sipoze pran an konsiderasyon. Ou konprann? Donk si moun nan machin, menm lè, kòm m wè yon bagay ki rive Okap dènyèman avèk 2 moun, donk sa rive plizyè fwa, donk kounya si li pa ka san kilòt. San kilòt, kilòt li, li met yon bout jip, li met yon kolan, li met yon kilòt, li retire sou li, jenòm nan toutouni. Gade non, ou wè mayo, li gon mayo sou li, mayo a dechire. M pa retire l non, li nan mòg la tout rad yo, m pa retire anyen sou li. M pa retire anyen sou li, m kite l pou yo pa di. Pou yo pa di me mwen menm, m kite tout bagay kouvri sou kousen. Ay pou nèg yo gaspiye pitit mwen an konsa. Enben, nou swete ke dosye a fè kous li pou limyè kapab fèt sou. Mezanmi nou ede m mezanmi pa kite sa. Dakò? Mezanmi kòm yo di peyi a yon peyi pa gen jistis li ye mezanmi. M konnen m pèdi. Mwen k pèdi m pap janm rejwenn pitit mwen ankò mezanmi nou ede m. Ede m gen lòt ti jèn tou e pa sèlman Neissa. Sa ka rive mezanmi. Manman pitit yo papa pitit yo nou ede m mezanmi. Ede m avè dosye a m pa gen kòb non pou m pran chemen lajistis pou m goumen pou m pran kabinè davoka. Men nou ede m non. Dakò. Avoka ki di yo se avoka pèp yo ede m non tanpri. Manman pitit yo papa pitit yo yo konnen. Defwa leve m konn pa gen kòb m fè manje men m gen yon 50 goud sere pou pitit mwen peye machin pou l al lekòl wi. M rete konsa m pa monte chantyè non. Wi, fò n fini. M goumen fè edikasyon pitit mwen an wi. M ap mande jistis pou pitit mwen an. Sa m te bezwen. Alò, Mèt Caleb, Mèt Caleb, m konnen w se avoka pèp la. M kwè Radyo Karayib, se yon radyo yo koute anpil, m kwè w tande fè a. Mèt Caleb ap tande la paske l pral pale avèk nou toutalè. Mèt Caleb, m kwè w tande fè a. Ede nou silvouplè. Paske bagay la, bagay la, bagay la, bagay la makawon nan men nou. Minis kondisyon fanm nan, ede m premye minis lan tanpri. Nou mèt fè yon ti tann mwen la pou m kapab pran telefòn nou. Dakò? Wi, mèsi wi. Ok, n ap vini, vwala, donk se paran Neissa Tima, 19 an, ki nan premyè ane gestion des affaires financières nan inivèsite Kiskeya ki mouri nan yon sikonstans ki poko klè lendi 26 janvye an nan zòn Mòn Bwen, Petyonvil. Fanmi an te pase la pou kapab mande jistis. Petèt pou nou retounen sou dosye sa. Karayib FM li fè 7 è ak 52 minit.